Ey, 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 sa k gen la, sa k gen la? An pasan m ye la, m tou pase di nou abòne avèk chanèl sa. Pral gen anpil bèl videyo ti komik ki pral disponib sou li. Tou pwofite di w abòne pou w pa rate okenn videyo. Wè la, wè sa k pa abòne yo la, zam mwen tou nan men m, m ap plen tèt yo a bal. Tout sa k pa respekte prensip yo. Moun k ap vin fè dezòd nan kòmantè yo, k ap vin fè vye kòmantè yo, zam mwen tou nan men m pou m plen tèt nou. M tou envite nou abòne avèk chanèl Ti Kanmbi a. Depi w moute sou YouTube ou ekri Ti Kanmbi Mike, oubyen w ekri Mike Ti Kanmbi, premye chanèl k ap moute an premye a se li menm. Bondye fè m avèti w. Mwen di w depi w pa abòne, m ap plen tèt ou a bal. Ou wè sa k nan men m nan, li poko jwèt. Sa pi mal, m pap pale. Abòne, pataje, envite zanmi w, fanmi w, pou yo ka vin enjoy yo avèk bèl videyo ti komik sou chanèl sa. Nou poko lage non, men nou vin ba w anons. Abòne pou w ka jwenn premye epizòd la, pou w pa rate okenn videyo. Bon, sèl sa m t ap di nou, m ale, ok.